Hello zanmi nou yo, kòman nou ye? Nou salye tout zanmi nou yo te toujou konekte, toujou branche, toujou gad videyo nou yo, ki toujou renmen pataje avèk yon lòt. Nou di w mèsi. Mèsi pou ou menm ki fenk vini e byenvini sou chanèl pa w la. Donk, mèsi paske w te pran ti tan sa pou w vin tande nou. Donk, jodi a ankò, nou pral pale de yon gwo nouvèl nan menm seksyon imigrasyon an. Se yon memo enpòtan ke USCIS fenk fè sòti pou tout moun ki fè sponsorship pou imigran. Si ou te janm siyen fòm sa a ki se an anglè yo rele l I-864 oubyen I-864, I-864A, donk ou gen anpil obligasyon pou fè. Le fait est que se yon kontra legal, si ou pa swiv sa memo sa di a, ou ka sibi de 3 bagay sa yo. Premyèman, ou ka pèdi lajan. Dezyèmman, ou ka fè fas avèk tribinal. Twazyèmman, ou ka menm ale nan prizon. Donk, ann antre nan nannan fòm sa a pou n wè kisa l ye menm e kisa k fè n oblije konnen sa k ap pase avè l. Fòm nan rele an anglè Affidavit Support. Donk, kòm nou te di talè a, se yon kontra legal ke l ye. Depi ou siyen fòm sa a, dabitid, swa avoka oubyen yon espesyalis, depi w ap antre yon moun, swa an Ayiti oubyen kote ke li ye a, ou fè yon demand de rezidans pou li, swa se ta frè w, swa se ta madanm ou, swa se ta pitit ou, swa se ta fiyanse w, donk ou oblije fè fòm sa a ki se affidavit support la kote ke w ap bay taks ou, sosyal ou, tout enfòmasyon ou sipoze bay kote w ap travay pou jistifye ke w ka responsab moun sa a lè l antre Ozetazini. Donk, depi ou siyen fòm sa a, ou dakò pou, premyèman, pou sipòte moun sa a o pwen de vi finansye, dezyèmman, pou peye gouvènman an si imigran sa a, moun sa k antre a, resevwa èd piblik tankou Medicare, food stamp avèk anpil lòt bagay ankò, e ou sipoze fè USCIS konnen nenpòt lè ou soti nan kote ou ye a. Si ou te fil adrès la ou te abite nan premye adrès ou chanje adrès, ou gen 30 jou pou fè USCIS konnen kote ou abite a. Donk, si ou pa fè 3 bagay sa yo, donk, w ap gen pwoblèm. Paske ou ka peye, gouvènman an ka fè w peye jiska 5000 dola kòm penalite. Dezyèmman, moun sa a ou fin fè peye tout kòb sa a pou antre Ozetazini an, li gen anpil chans pou l pèdi rezidans sa a ke w te fil pou li a. E twazyèmman, ou ka fè fas avèk tribinal, kòm nou te di a, ou ka menm ale nan prizon pou sa, si w bay fo enfòmasyon. Donk, gen anpil moun k ap mande, kisa yo ka fè pou yo soti anba obligasyon sa a? Oubyen, èske obligasyon sa a ap fini? Obligasyon sa a pa janm fini jiskaske, premyèman, imigran an vin sitwayen ameriken, dezyèmman, imigran an ap travay epi gen dosye nan Sosyal Sekirite pou 10 an, twazyèmman, si e sèlman si imigran sa ta vin mouri, katriyèmman, oubyen ou menm, oubyen kèlswa moun li ye, admeton ta gen yon moun ou konnen ki te ranpli fòm sa a, si moun sa ta mouri. E dènye pwen an se si e sèlman si imigrasyon, USCIS, bay yon desizyon nouvo sou rezidans moun nan. Si yo vini avèk yon lòt memo tankou yo vini a memo sa a, yo di yon lòt bagay pou chanje l, donk se lè sa a obligasyon sa a ap fini. Si ou ta marye avèk yon moun lè w te ba l rezidans epi nou divòse, sa pa vle di anyen. Ou still responsab pou moun sa a. E chak moun ou siyen moun fòm sa a pou li, ou responsab pou fè 3 bagay sa yo. Pou sipòte moun sa a o pwen de vi finansye, pou peye gouvènman an si imigran sa a resevwa èd piblik tankou, ke jan n te di l, Medicaid oubyen food stamp, e ou sipoze fè USCIS konnen ki kote ou ale. si w te abite nan yon state ou al nan lòt state, ou gen 30 jou devan w pou w fè USCIS konnen. Donk, zanmi m yo, kisa nou ka fè menm? Nan faz sa a, si w ta bezwen plis detay pou konnen èske w oblije fill fòm sa a lè w ap antre moun nan, w ap fè demann pou moun nan, donk nou konseye w, paske nou pa avoka, nou konseye w pou kontakte avoka ki te ede w fè l la, oubyen espesyalis la pou l refere w bay yon avoka pou yo ba w plis detay. Toujou rete enfòme. Si w poko abòne a chanèl la, abòne a chanèl la pou toujou konnen ki dènye update ki genyen sou dosye yo. Chèche konnen pou wè ki dènye adrès USCIS gen nan sistèm nan pou ka ba yo l avan 30 jou a pase e pa bay fo dokiman. Donk, zanmi m yo, an tou se sa, nou di w mèsi. Pa bliye, rete branche, n ap toujou vin avèk tout enfòmasyon pou ou. Mèsi zanmi m yo, n a pale ankò yon lòt fwa. Babay.